Sa k gen menm? Sa m pa wè w menm men. Nice, poze. Alon towo mesye. Sa k gen ou pa gon kenn lemè lan men menm bagay. Mesye m pa kout non men. Pa gen koulè peyi a non frè. Ki pwoblèm peyi a gen la pou m ta chache koulè l non frè. Oh, nèg yo la. Oh, sa k gen menm? Ah, m pa fè tchwè menm non. Genlè sa m bezwen nan men misye a m ap jwenn li nan men w. Sa l ye la? Ah, ou genlè pa vin nan anyen menm menm. Ou pa woule non. Chopè shit man. Te gon moun ki t ap fè yon livrezon pou mwen man ah. Ah, Li la konsa non. Ah. Il fò nou ale men. Ah monchè, ou pa konnen mon frè moto n ye tout tan fò nan bay la fini men. Konnen men, ou bliye bagay konsa men. Ah, ou ta bon, ou ta rele m maten an tou fè m sonje bagay konsa tou men. Ye, ou wè m bliye bagay sa tou men. Mwen m panse m sa vin avè l. M ap vin la mwen, m panse m ap jwenn bagay la wi. M panse lòt ap vin avè l. Pa gen anyen la non men, n ap still poze men. Wala! Se adios sa mezanmi! Gade yon mirak mesye! Si e pa li m pa t ap tande match yo. Gade! Yo tiye Brezil, kounye a kè m kontan. Kounye a m tèlman, yo! Dènye bagay m renmen menn, se kote yo choute dènye boul la, yo! Fip! Pa! Ou tande? Gòl! Yo! Ou wè Ajantin? Ou wè si w pa chanpyon, non ou pa ka pa chanpyon e tou chanpyon yo rele w. Ou wè, le Messi, Lionel Andrés Messi, pou w pa ta chanpyon, ebyen men e jwe n vin jwe. Ou wè la! Gade, gade de seri de nèg. Mesye, mesye, mesye! Mesye. Yo, mesye! Yo! Gon bagay ki sot pase la, mesye! Kèt! Bon, m fon ti kanpe nan mitan nou, mesye. Yo! M tèlman renmen bagay sa, mesye! Yo sot bay. Kèt! Bagay la tèlman fre, mesye! Èske w pa wè dènye gòl yo fout Brezil la? Yo, wè Ajantin, Ajantin tou chanpyon wi, men! Tou chanpyon! Wè, e Brezil ap pase, l ap tiye Brezil. Tout sa k Frans vini, l ap tiye l. Wè, lè m di w Ajantin tou chanpyon, gon Messi, gon Lionel Andrés Messi ki pa jwe, ki pa manje anyen frè. Yo, wè, wè Brezil, wè Brezil baz. Brezil pa bon menm. Wè, yo, m pa ka pale de Brezil menm. Brezil, on, on, gade, genlè, e tout bagay santi yo, e pou Brezil. Brezil, Brezil sòt, li kreten, li kretin, li, yo, li tout wi menn. A vle di Brezil pa bon nan anyen non. Gade, gade, yo, e wè pou ta wè match sa jodi a menn. Brezil pa bon menm, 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 Yo, patizan, patizan. Menm. Patizan. Wè ton ap pale Brezil mal la, epi gade pou wè Neymar la. Sa w panse? E pandan m ap di sa mesye, pandan m ap di sa, e di m te vin di nou konsa, Brezil e pi gwo ekip ki te ka genyen. Brezil ap chanpyon wi mesye. Brezil ap chanpyon wi. Brezil ap chanpyon. M pa ta renmen Neymar ni blese, ni fatige pou l fout Ajantin gòl. Brezil e pi gwo ekip ki te ka genyen mesye. Brezil ap chanpyon wi mesye. Mesye, m ka ale mesye? Ou mèt ale. Ok, mèsi. Mèsi patwon. Yo, misye vin ap pale ekip bann ma tete la men. Kaka m sa. Epi moman m pa jwenn bagay Moman, yo, si m te rale jodi a, misye. K ap fann tèt misye wi. Neymar k ap ba l gòl monchè. Neymar k ap ba l gòl. Ah. Misye vin jwenn nou sou bon sans nou la wi men. Kèt mesye. Ah! Gad kote m manke mouri. Eeyy! Kèt konsa fanatik Brezil yo te danje la? Pandan m panse fanatik Ajantin yo te ye wi. Kèt, ban m ale papa.